Jodi a la, m vin montre nou la diferans lan, kote ke mwen menm, sèl mwen ki fè sa nan mond la la, ma yon telefòn ki pa gen batri epi l ap pran chaj. Li sot tonbe, batri a vòltije sot lòt bò l ale, epi telefòn nan pa genyen batri ladan l, ou wè. Men ni. Epi l ap pran chaj. Donk se sa k pase la, pa gen jwèt nan bagay yo. Donk yon moun li ka fè yon telefòn ou pran chaj pandan l pa gen batri menm jan avè m, enben vin devan m. Ou konprann? Bagay sa, gen, bon, e pa sèl sa l fè non, gen de lè m konn mete l la, m pa menm manyen bouton yo epi chif yo kòmanse ap monte pou kont yo. San m pa manyen yo wi. Dyèz la pa bon. Sa vle di lè m bezwen kontwole kont m fè sta 120, m mete, m ap chache dyèz m pa ka jwenn li. Bon, m pa konn konbyen l ye, Digicel pran pi fò, m pa konn konbyen l ye. Digicel retire dyèz la nan bwat la. Ou ka fon ti vire l ankò mwen silteplè? Men, m konekte l nan kouran pou l pran chaj. Ou wè pati kat memwa a rete konsa, li ouvè l pa ka fèmen. Sim nan rete li menm, bon m pa konnen genlè paske li wè li fon ti deplase wi, sim nan. Tchaw. Sa vle di la l ap pran chaj la, la, pa egzanp, pa gen batri ladann, li pa gen anyen epi men. Èske n konprann? Donk sa yo rele sa rekò Guinness. Se mwen k fè l.